Anpil fwa se lè y al nan fè egzamen, y al kay doktè, epi yo remake sè ke doktè a di yo, madam, ou pa ka fè pitit. Jounen jodi a gen anpil fi ki gen doulè règ yo toujou ap plenyen, sa ki konn rive genyen ki bwè medikaman, genyen ki konn bwè alkòl, yo panse sa pral rezoud pwoblèm doulè règ la. Sa nou pa konnen sè ke gen yon maladi ki rele andometriyoz, anpil fi an Ayiti pa konnen l, yo pa konn ki danje ki gen ladan l, yo pa konn ki konsekans ki gen ladan l. Anpil fwa se lè y al nan fè egzamen, y al kay doktè, epi yo remake sè ke doktè a di yo, madam, ou pa ka fè pitit, men kisa ki koz. Ebyen, jodi a se sa nou pral pale nan ribrik San Sèks. Donk, nan ribrik sa jodi a nou pral pale de andometriyoz. Andometriyoz la kisa l ye? Andometriyoz la se lè pa egzanp gen de selil ki ta sipoze nan matris fi a, men yo vin jwenn li andeyò. Selil la se pi piti inite ki pèmèt kò a fonksyone. Donk, selil sa ki ta sipoze anndan matris la vin jwenn li deyò. Li pral vin gen de konsekans grav sou fi a. Kisa ki koz li? Donk gen anpil ipotèz ki se eksplike, ki eseye eksplike sa k koz li, men yo poko ka jwenn yon bon koz. Premye sa yo di, se ke yo di gen sa yo rele yon manstriyasyon retwograd. Sa vle di olye san fi an ta sipoze al sòti de matris li pou al deyò, yo vin jwenn ke san sa li vin monte, l al atenn twonp lan, l al atenn ouvè, oubyen l ka pase nan sa yo rele yon lenf. Lenf lan se yon pakèt likid ki nan mitan selil yo. Donk li gen kapasite pou l transpòte yon pakèt selil ki jwe yon wòl nan defans nou. Donk, lè kòmsi selil ki nan matris lan travèse nan lenf lan, li gen kapasite pou l al atake nenpòt lòt ògàn. Se sa k fè nou pral wè nan siy a sentom yo, nou pral wè ke chak siy a sentom li lye avèk yon ògàn ke andometriyoz la devlope. E kiyès ki plis a risk pou fè andometriyoz? Moun ki plis a risk pou fè andometriyoz yo, se de jèn fi ki fòme avan 12 an. Donk, moun ki fòme bonè, timoun ki fòme bonè. Li gen rapò tou avèk, pa egzanp, yon fi ki te fè yon entèvansyon e yon operasyon nan matris li nan tout rejyon sa yo. Tankou yon moun ki te fè yon sezaryèn, yon fi ki te fè yon kitaj, paske nou konnen kitaj se yon bagay moun fè anpil ann Ayiti. Donk sa k konn rive se ke menm selil ki anndan matris lan li vin travèse l al deyò. Gen yon eleman ki nan anviwònman nou ke yo rele byoksin. Donk sa yo remake se ke byoksin nan ka jwe yon wòl tou ladan l. Fi kòmsi ki ekspoze avèk byoksin nan anviwònman, yo ka viktim de andometriyoz. Donk se kategori moun sa yo ki plizoumwen viktim de andometriyoz. Donk nou remake l tou lakay fi kòmsi ki fenk ki poko fè timoun. Nou konn remake sa tou lakay fi ki poko fè timoun. Fi ki renmen vyann wouj. Nou remake sa anpil. Fi ki gen règ yo ki trè long, sa vle di de 7 a 8 jou règ, yo trè a risk pou fè maladi andometriyoz. Fi ki obèz, sa vle di fwa fi ki gwo anpil, yo souvan moun sa yo viktim de maladi andometriyoz. Gon yon kategori nou jwenn ankò, se fi ki te gen paran yo ki te fè andometriyoz, yo menm yo vin viktim tou de andometriyoz. Donk tout moun sa yo, yo vrèman, vrèman, vrèman a risk. Poutan, gen de fi, sa konn rive se ke gen de faktè ki pwoteje yo. Pa egzanp, yon manman ki toujou ap bay tete, sa rive li menm li pwoteje kont maladi andometriyoz. Pa egzanp, yon fi pa egzanp ki te fòme ta, ki diferan de yon fi ki te fòme bonè, li menm li pwoteje kont andometriyoz. Donk sa trè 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 enpòtan pou n konnen. Donk siy a sentom yon fi ki viktim de andometriyoz ka genyen, donk yo trè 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 souvan n ap minimize l. Pa egzanp, gen de fi ki pa prezante okenn siy a sentom, sa konn rive. Men konsa tou, premye bagay k ap plis atire atansyon yon fi ki soufri andometriyoz, se doulè règ. Sa konn rete yo gen gwo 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 doulè règ. Sa konn rive yo konn ap pran yon pakèt medikaman ki ka nwi estoma yo. Dezyèm siy a sentom yo ka gen ankò, anpil fwa lè y al nan rapò seksyèl yo gen gwo doulè. Konsa tou lè y ap ovile, lè nan peryòd ovilasyon yo, yo gen doulè. Men nou pral wè ke se menm selil sa yo m t ap pale nou ki nan matris lan ki migre al lòt kote, si selil sa yo al nan vesi fi a, sa vle di blad ki kenbe pipi an, fi sa yo konn gen pwoblèm lè y ap pipi, yo konn ap redi pou yo pipi oubyen yo gen kanal brile. Menm ti selil sa yo tou, si l pa al nan vesi fi an tou, sa konn rive l al nan trip li, sa vle di gon pati nan trip la ki rele rektòm. Lè l al nan rektòm nan, fi sa yo lè y ap twalèt, yo konn twalèt san, yo konn gen pwoblèm, yo konn ap redi pou yo twalèt. Yo konn ap gen yon pakèt, yon pakèt pwoblèm pou yo twalèt. Men ki konsekans sa pi souvan genyen ki vrèman grav nan moun ki soufri andometriyoz yo, se pa egzanp yo pral soufri sa yo rele yon kis. Kis sa le pli souvan yo rele l kis chokola. Poukisa yo rele l kis chokola? Se akoz de koulè l ki lye avèk lezyon andometriyoz la. Sa pral vin fè kisa? Sa pral vin fè ke fi sa yo menm yo pral rive yon kote ke yo pa ka fè timoun. Donk, medam sa yo le pli souvan yo konn gen pwoblèm lè y ap mete tanpon, yo konn santi doulè, konsa tou yo konn gen yon doulè nan senti. Anpil fi konn ap di, oh m gen doulè, m gen senti fè mal, poutan yo pa konnen anpil fwa se andometriyoz yo viktim. E anplis de sa, kisa ka gen, yo ka santi yo gen yon gwo fatig, yo konn rete yo pa menm fè anyen menm epi yo gentan fatige, yo konn gen dè malèz. Konsa tou yo konn rete lè yo santi yo gen yon doulè kòmsi k ap rale yo bese. Poukisa yo konn gen pwoblèm imè tou, yo konn kòmsi tankou moun ki gen, yo pè, yo gen yon bagay k ap domine yo, tout sa se konsekans andometriyoz. Donk, konsekans yo ka genyen ki vrèman grav. Pa egzanp, gen de fi ki soufri maladi andometriyoz ki pa ka fè pitit. Sa k koz sa le pli souvan, se ke twonp yo konn bouche. Sa vle di, menm selil nan matris yo, y al nan twonp lan epi yo bouche twonp lan. Lè kounye a gason ejakile, espèmatozoyid pase nan matris, lè pou l al nan twonp, pou l al atake, pou l al atenn ovosit fi a, li pa ka pase paske twonp fi an bouche. Medam sa yo konn gen de pwoblèm pou yo fè timoun. On lòt pwoblèm ankò k ka koz yo pa ka fè timoun, se ke yo konn gen kis. Kis sa yo le pli souvan yo rele yo kis chokola. Donk se li yo kòmsi ki ka fè fi sa pa ka fè pitit. Kounye a pwoblèm nou ka poze kounye a, kijan moun ap fè konn yo soufri andometriyoz? Ou pa ka annik rete pou di w gen doulè règ, se andometriyoz ou gen. Chaje lòt bagay ki ka ba w doulè règ. Pou konnen w gen andometriyoz, ou pral kay yon doktè. Doktè a li menm li pral ba w fè egzamen. Se atravè egzamen li ba w fè yo, li pral detèmine vrèman si se andometriyoz ou fè ou pa. Anpil moun konn ap mande èske gen tretman. Wi, li gen tretman. Men youn nan pwoblèm ki gen avèk andometriyoz la, se ke anpil fwa yo konn fè yon pakèt tretman men sa pa mache. Men sa pa yon bagay pou dekouraje poutan. Youn nan tretman yo ki sa li ye, se mete fi a kòmsi met ovè fi a repo. Lè yo met ovè a repo, fi an pa gen règ, yo koupe règ la. Se sa k fè gen anpil fi ki kòmanse ap pran medikaman ki deside di yo pa kontinye avè l. Sa k fè yo pa vle kontinye avè l, se paske yo di yo gen pwoblèm règ, yo pa ka kontinye, l ba yo dis, li ba yo dat, li fè kòmsi vant yo gwo oubyen l fè yo gwo. Gen anpil fi ki konn di yo pa ka kontinye avèk tretman. Men sa pou n konnen se ke youn nan tretman andometriyoz, se ke yo met ovè a o repo. Lè yo met ovè a repo, sa vin fè pa egzanp fi an pa wè doulè, li pa wè règ li. E dezyèm bagay yo konn fè ankò, se ke yo fè yon operasyon pou fi a. Gen sa yo se yon metòd chirijikal. Se nan operasyon sa kounye a yo pral koupe tout lezyon ki kòmsi selil ki andeyò de matris lan, selil ki ta nan matris la ki andeyò, yo pral retire tout selil sa yo pou elimine yo. Donk, si pa egzanp medam nou ta santi nou gen doulè règ, nou santi tout siy a sentòm sa yo m bay la, pa neglije al kay doktè paske se ansanm pou n kwape maladi andometriyoz. Mèsi dèske n t ap koute m. Babay a la pwochèn.